E m renmen l papa. M renmen l anpil. Men pa pale de kè brize. Paske konnen nou al. Eh! Eh! Kè brize wi. Wi, kè brize. Eh! Fanmi sa yo se gwo fanmi yo ye wi, men. Men papa, ou konnen gwo fanmi pa gwo fanmi, depi n met may. N ap rive. Men yo gen gwo fanmi yo malfèktè tou wi. Bon. Ay la. Èske n ka fè malfèktè? Avèk Bondye n pa ka fè malfèktè? Se Senyè a. Senyè a pa konn, Senyè a pa gen wòch li pa kraze. Wi. Senyè a. Nou pa ka pè papa. Non. Alò, sa vle di ou wè deja? M wè l. Ou pale avèk li? M pale avèk li. Al di. Li di m l ap reflechi, ou wè. Wè nan lavi menm si m byen, wè, lè w gen timoun nan ou dwe alèz avèk li. Monchè. Se sa k fè m alèz avèk ou, pou m ka esplike w lavi. M kontan sa, papa. Sa k fè m alèz avèk ou. Ou menm tou, ou alèz avèk mwen, pa gen pwoblèm. Men tou senpleman, ou prese wi. Hey! La non. La pa gen zanmi. La non. La w ap fè douzòd. Fè kòmsi granmoun. Ayi. Wè, nan lavi pa prese. Ou wè timoun nan pa gen pwoblèm. E èske li se yon timoun, m konnen moun sa yo, yo depanse pou timoun yo, yo ap fòme timoun. Byen nòmal, byen nòmal. M konnen l ap fòme l, paske moun sa yo, yo gen, yo gen bèl cheve, bèl ti bouch. Byen nòmal. Yo. Nou deja rive menn. Deja monchè. Ah monchè, m ka chita la menn. Oh, relax ou monchè. Di m la menn, ou konprann sa m di w lan. Monchè, ok non. Yo, yo, Ayiti gen anpil chalè menn. Talè, an pasan. Apa mwen vini, ou pa vini a malèt menn. Hein menn, ou pa malèt lan lòt kote? Non. Malèt lan dèyè. Malèt lan dèyè, donk. Malèt lan tèlman gen bagay. Non monchè, nèg pa bliye non papa. Malèt lan tèlman gen bagay menn. Monchè, peyi a fè chalè papa. Anpil chalè menn. Anpil chalè menn. Si pa gen van baz, epi si pa gen bagay sa. Bagay kay lan non menn. Kay la menm. Ou son bon patnè menn. Men kay la te ka pi bon toujou. Ou son bon patnè menn. Si yo pa kloure moun dèyè devan la menm. E rezon sa a m di donk pa gen lòt nèg pou m rele menn kòmsi pou m bay. Se ou menm, ou konprann sa m di w lan. M konnen menn. Paske se ou bon patnè, ou konprann sa m di w lan. Tout anndan la ou relax ou tout bagay nèt, tout bagay ok nèt epi. Non. Pa gen pwoblèm fè l menn. Byen pase monchè. M pa rayi kay lan non. Se sa nèt menn. Se sa wi, m kontan menn. Kay la ta pi bon toujou. Men si e moun deyò pa t nan kay la papa. M pral al fon benyen la donk. Nou pa benyen wap mèt tranpe isi monchè. San pwoblèm wi la. Apa ye. Ou konprann? Yeah. Fon benyen menn. Kale la. Sa m di w lan. Mwen m antre anndan. Ebyen ok. Ou renmen sexy, sa konn nan sexy. Ah papa. Eh, sa konn nan yo. Ah papa. Ou kontan fon la, ou nan kwè. M pa fè eksperyans sa papa. Ou konnen si m te fè, ou konnen si m te fè eksperyans sa m t ap di w, e zanmi m ou ye. M pa ka kache w. Se sa k fè m ka di w sa. Lè gen paran ki pa fè ledikasyon timoun yo, ki pa alèz ak timoun nan. Avan tout bagay kisa w dwe fè, ou dwe alèz a pitit ou. Lè w alèz ak pitit ou, ou vin konn anpil bagay de li e konsa tou li menm li konnen sa w vle ak sa w pa vle. Se sa k fè lè w gen timoun nan, ou dwe chita pale avèk, fè l zanmi w. Gad kòman kounye a nou zanmi. N ap manje mango ansanm. Men sèlman ou pa vle m manje mango, manje pi fò papa. Non, m gen bon zanmi m ap sere kèk grenn. M gen bon zanmi m ap sere kèk grenn. Zanmi a pou, zanmi a pou pita wi. Se pita pou ka pran. Le wayòm nan kenbe papa, kenbe ti vètman konsa. E avè lè moute pye a, lè moute pye a. Mwen gen yon aktivite. Pye a gen ladann tou papa? Pye a gen ladann toujou? Gen toujou, gen wòz. Frè m panse si gen yon bagay konsa fòk nou ta konnen. si se yon bagay ke yo fè. Bon, m ap panse deja pou mwen. Panse, panse pitit mwen, panse. Mwen non, ou gentan, ou gentan renmen. Ou gentan, te gentan wè mesye. M pa konn ki jan l rele, ki jan l rele menm? Robenso. Ki jan? Robenso. Obenso? Obenso? Robenso. Robenso? Wi. Ok. M rete la mwen menm. Degaje w pitan, degaje w. M pale w, sa m te gen pou m di w yo, m di w yo deja. Brize, pitit mwen, pa danse kòl a moun sa yo. Degaje w, degaje w. Mwen menm, m mèt toujou, nou ta toujou fè ti pale, men koze sa, pitit mwen, panse, reflechi, kijan w pral di Brize, Obenso, sa non, mwen menm non yo. Ebyen ok manman. Se sa m t ap di w. Wi. Tande papa, m al fè yon wè si m al fè yon ti chita devan toujou papa. Ebyen ok manman. Se jis manje l ye. Ey, anben, pitit anm. Wi, pa. Lavi e konsa l ye. Donk, timoun nan dwe fè edikasyon l premyèman. Ou dwe chèche alèz avèk li. M tande w t ap pale, m tande w t ap di w ap kite kay la avan lè. W ap kite. E m ap toujou kite kay la paske kay la bay ti pwoblèm. Ou konnen lè w pa nan peyi w, m lese, lè pa gen gwo aktivite w ap mennen, fò w rive. E mache w ap mache. Kay kote n prale a l ap pi bèl. Yay yay. Nou fè wi, n ap fè efò. N ap fè ti efò. Sa fè nou, sa fè nou ou kòmanse, sa fè ou kòmanse granmoun, ou kòmanse gran. Lè w kòmanse gran, gen kèk bagay pou w ekate, gen kèk bagay pou m montre w osi. Pase menm si nou malere, n ap fè ti efò pou moun pa wè. Anba nou. Pase demen si Dye vle, lè w rive nan lasosyete, petèt ou ka gen yon gran depite, senatè, ou wè, menm prezidan tou. E sa k fè nan lavi, ou pa konn kisa w ap ye nan lavi. Men, avan tout bagay, ou fè ledikasyon. Ledikasyon an se tout. E sitou konvèsasyon an, mechan lòt. Mwen tankou avan yè. Sa w te fè mwen te bon, wi. Jean. Jean. Bon, reponn, reponn mari w non pitan mwen. Kòman, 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 kòman? Misye fè m sote, mesye. Depi m maten w soti brize, kounye a w antre? Bon, m met baton an ya. Ou fè m sote wi. Met beki m nan ya. Mwen menm m ap panse yon bagay la, ou fè m sote wi. Sa w gen w ap panse konsa, sa k pase w menm? Ah. Sa ki fè w wè m mize konsa frè mwen se anba nan bouk la m te rive. Ou konn depi m rive nan anba nan bouk la, y ap kenbe m anba pale distans pou m rive la, m pran ti tan, ou wè sa m di w la. Men sa w gen la ou tèt atè ou men nan machwè w ap panse konsa. Depi talè m ap tann ou, yon bagay k ap domine m, wi, se yon bagay k ap domine m. K ap domine w. Ah, bagay yo pa bon menm non, misye. Ou konn yon moun ap panse sa mennen l wi. Kòman w fè ap panse? E mwen ta pou fè ap panse nan kay la, bon tout lè w bezwen m ou jwenn mwen. Kòman w fè ap panse? Mwen depi m ap tou pati prizon pa janm vini. Non, ou konnen depi m rive anba nan bouk la, e konsa y ap kenbe m anba pale, sa ban m ti reta wi. Frè Brize, kote w wè m chita, m t ap panse byen lwen sa la. Ou menm m t ap tann ou, yon bagay trè trè serye pou m pale avè w. Depi w di m, depi w di m e mwen w t ap tann depi maten m nan lari manje kò m. Gen zen. Wi, monchè Brize, sa w konn pase la? Hein. Oh, ou konnen pa. Ti manje a. Ou konnen pa. Mwen met ti sos pwa. Men nèg la ki mirak nèg la pa pase avan yè? Li te rele m, m te di m p ap la. Pa gen nèg visye konsa non pa. Ou konn poutèt kisa? Eh. Poutèt ti sos pwa a. E mwen konnen mwen met ti pwason, mwen met ti sos, ti sos a. Ou pa wè pwason pa. Kote mwen jodi a la, li te pran sant mango a li t ap vini. E visye, nou ka sou nan la wi. Li va la, li va la, li va la. Enben, kote sa mwen menm, m pa renmen mete pil bagay devan m non. M gentan bouke yo. M gentan bouke. Ah, vant la gentan gen mango pa? M gentan bouke wi. Men, ah, an fè la. Ah. Kilè sa dènyeman la m voye Mia kote dam nan la. Konnen dam ki tou ki te gen timoun nan pou l bon mwen la. Kounye a m voye. Vwazen, vwazen an la? Gad pi ba, ba vwazen. Ye, vwazen an nan koze a tou, pase gon, ni ap pale m de yon ti jenòm la papa. Talè, pito kanpe la. Ou di m, ou di m ni ap pale w de yon ti jenòm. Men koze kite m fin pale. Anben pale. Pale non. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Kounye a Nia di m konsa ke li rankontre yon ti jenòm. Men dènyèman la pandan m chita andedan, m wè Nia ap pale avèk yon moun pandan ki pral antre kot vwazen an. M wè vwazen an antre, apre sa Nia, ti jenòm nan dèyè, apre sa m wè Nia kanpe l ap pale yon moun. Kounye a epi m kouri rele l, m ap blame l bagay sa yo. Ay, m bouje. He. He. Sa vle di. A sa w fè la, ou konte yo? M pa konte yo non, m moute, moute, moute vid yo. Pa di men bagay kou rèd w ap. Non, m moute, moute vid yo. Vid yo m bouche, si ta gen youn, wè. Tankou sa, si sa soti, la gon espas. Men depi sa bouche pa gen espas. Epi tout espas yo bouche. Epi la depi m retire youn la pa m pa mete non. Kounye a ou mèt mete l anndan. Ou mèt mete l anndan ou wè. Ban m met pa m yo la papa. Eh! I want. I want. Met pa w la nan yon bò. Ou va dekontwole m. Yes. Sa bon. Ah. Enben. Se konsa lavi ye. Mete l sou le wayòm. M pa manje menm jan avè w non. Ay fè tòtòt, tòtòt. Sa m ap swiv la wi. Ay ou manje tout, tout, tout lwa. Menm si l gou vè, vè a pase. Wi, depi se tòtòt, depi si l gou vè, ou pa wè vè. Manman mete l la non pa. Enben, degaje w non. Kòm nou dizon, si toutfwa Pou m moutre w ti pitit la m ap moutre l. Pa gen pwoblèm non, m alèz avè w, sa k fè m moutre w lavi pa gen. Ey! Ey! Alo! Kounye a pandan m ap fè yon ti kabicha la talè a m tande Nia rele rele manman kounye a lè m al jwenn li Nia kòmanse ap di m yon pakèt koze m tande Li manyen kèl, kèl bat pou ti jenòm nan. M tande kèl bat. M tèlman sezi m pa kapab. M tande Nia di m kèl bat pou ti jenòm nan. Talè, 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 talè. Bon, kisa w ap di m la menm? Kote w jwenn ak pawòl sa? Kote w jwenn ak koze sa w vin ap esplike m nan? Kisa w ap di m la? Ou di m Nia di kèl bat, li manyen kèl, kèl bat, sa kèl te genyen? Ki manyen kèl kèl bat, sa w ap di m la? Kèl bat pou ti jennonm nan, kounye a m tande ti jennonm nan renmen li, li renmen l tou. Ti koze. Ti jennonm nan renmen l, li renmen l tou. Nia tèlman pouse Brize, Nia di m konsa, oh, oh, lè m di Brize p ap dakò bagay sa, oh papa m pa ka fè chwa pou mwen non. Konsa wi. Nia gentan tout moun sa anndan kay la. Wi. Nia gentan depase degre sa. Bon Brize m poko baw dènye doub la non Brize, sak pi rèd la. Anvan mwen doub la pase pran levye a anvan. Pale, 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 pale. M poko baw dènye grenn nan non. Dènye, dènye sekous pouse a m poko lagel non. A ki, ki ti jenòm ou konn Nia renmen an? Devine. Men Brize, men Brize a. M tande pale de li wi. Sa l gen pa? Yo di m se yon nèg ki mechan li ye wi. Men! M konn sa. Li pa ka moute sou sa. Sa! M konn sa. E sa k fè mwen menm pou moutre w yo m te di w sa deja wi. Men, m ap tann sa. M ap tann, m ap tann pou moutre m sa. Pa gen pwoblèm. Bon, ale non. Ey, ou nan kwè. Mwen kwè la, mwen menm. Mwen renmen kwè la. Ey, lavi sa, n ap swiv la. Enben, lavi sa se fè tan. Kite tan. Ay, on rapò, on gazale. Enben, se konsa lavi ye. Yo wè solèy vin cho. Nou prale. Ay. Mwen dòmi gwo la. A bon. Mwen te la che ou. Ah non, m gon ide. Nan domino. Non, m pa ka jwe jodi a. M vin nan nwit. Demen si Dye ve, demen wikenn. Depi se wikenn, e domino! E al jwe domino, nèt ale! Ache, m gen dou dwa vèy pou m, m gen dwa tou vèy pou m fè. Bon, m antre lakay mwen. Oh, sèl bagay m regrèt mango a. M kite kay la. M regrèt mango a. M regrèt kay la. Antoulèka, m ale. M ale! Lavi. Ki ti jenòm Brise e ou tande Nia renmen m tande kèl bat la. ti, ti jenòm nan, nan, nan. Hey!